Bonjou, bonjou tout moun. So, bon, nou tout konnen l deja se JB. Nou gon nou track ki fèk lage. So, n a pral ba w tande yon bout ladan, but ou menm ki ta renmen tande tout track la, ou ka kontakte nou sou YouTube. Epi, YouTube la se Atis JB, Facebook se Atis JB Innocent Still Fòkè, but ou deja wè l, paske se sou paj la lè w ap swiv sa. M ap swete ou, si w ta renmen tande track la nèt, e nou pral gon ti live ki pral lage, sou sosyal li ye, Ayiti ka chanje. Nou pral fè w tande yon bout, men avan tou nou pral genyen yon live ki pral pwouve ke men kijan mizik la, but ou ka poze kesyon sou mizik la. That's it. Bèw, sa fèk soti nou cho, nou pa ka kanpe, ann ale! Ay, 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 ay. Ayiti ka chanje. JB Social. Ayiti ka chanje. Wi, se vre l ka chanje. Ayiti ka devlope. Wi, se vre l ka devlope. Ayiti ka pi bèl. Wi, se vre l ka pi bèl. Si n te met tèt nou.